Salut salut tout moun, se toujou yon plezi pou mwen ansanm avèk ou pou yon nouvèl videyo. Mèsi a chak grenn moun ki toujou abòne avèk chanèl YouTube nou, mèsi a ou menm ki toujou kòmante, like, pataje. Nou di ou yon gran mèsi pou sa. Ou menm si ou poko abòne, tanpri klike sou ti bouton ki make subscribe lan, klike sou ti klòch lan tou, konsa chak ti videyo nou poste, y ap notifye ou ke medam yo poste yon ti videyo, kouri al gade l. Mwen fè ti videyo sa, li baze sou rezilta nou jwenn nan kòmantè, se sou sa mwen plis baze ki fè mwen fè ti videyo sa. Mwen wè gen mwens moun ki di nou pwofi cheve yo, gen plis moun ki plenyen sou jan cheve yo ye. Toujou genyen ti plenyen sa ke mwen toujou tande, cheve mwen yo pa grandi, yo sèk, bò tèt mwen ap rache, etc. Jan mwen diw la, sa se rezon mwen menm mwen fè ti videyo sa an fonksyon de tout sa mwen li nan kòmantè. Genyen yon grenn sekrè ant mwen, Mati, ansanm avèk mwen menm, ki ede cheve nou grandi, ki ede cheve nou pran volim, mwen deside pale l ansanm avèk nou jodi a. Lè mwen di sekrè, se pa kòmsi yon bagay nou te kache w, nou pa t janm pale w de li. Nou toujou pale de li, men mwen deside fè yon grenn videyo menm pou m pale de sa espesifikman yon fason pou nou ka konnen kisa vrèman ki ede cheve natirèl grandi. E sesi sa, nan tout bagay w ap fè nan vi an, se sa ki kapab ede ou avanse. Toutfwa ou enterese pou konnen kisa mwen pral pale, rete n ap tounen a toutswit. Ou bezwen konsistans. Jan mwen di nou an, mwen fè yon grenn videyo pou sa menm. Kijan ou kapab rete konsistan? Pou mwen detaye sa plis pou nou. Kisa konsistans lan ye si toutfwa yon moun pa ta konprann? Se lè ke ou pèsiste, ou kenbe la. Sa w ap fè a, ou kenbe l, ou kenbe l jiskaske ou jwenn rezilta ou bezwen an. Ou pa fè l on ti, kòmsi ou gen yon objektif jodi an, demen ou chanje, oubyen tou jodi an ou vle fè sa, apre sa ou pa anvi ankò, ou pa fè l ankò, ou bay tout bagay vag, apre sa ou nan rekòmanse, e kòmsi ou toujou ap tounen a zewo. Non. Youn nan bagay ki kapab ede ou rete konsistan se sè natirèl ou yo. Sè YouTubez ou yo. Sa se youn nan bagay ki ap vrèman motive w rete konsistan paske se sa k te motive mwen anpil avan. Gade medam natirèl yo, kòmsi sa ba w anvi tou, sa ap ankouraje w plis, sa ap motive w plis pou fè swen. Ok, pou rete konsistan. Ou se yon moun tout sa ou kòmanse ou pa janm fini, toujou chache bakòp, chache èd. Ou kapab toujou rete yon ti jan plis sou YouTube, chache ekip pou rete konsistan. Lòt bagay ki vrèman enpòtan se rete avèk yon bagay w ap sèvi jiskaske ou jwenn rezilta. Kisa mwen vle di? Si w ap sèvi avèk yon lwil, w ap sèvi ansanm avèk yon pwodui, yon ben krèm, yon bagay kèlkonk, yon leave-in, pa annik pran l, li fè w yon semèn, cheve w pa pouse, 2 semèn, 3 semèn, yon mwa, cheve w pa pouse, w mete l atè, ou pran yon lòt. Sa p ap ede w. Sa p ap ede w. Fini tout boutèy lan. Fini l, swiv li. Ou konprann? Sa se erè mwen menm mwen te konn fè, mwen ap evite nou fè. Gen pwodui ki bay rezilta pi rapid pa rapò avèk yon lòt, men sa pa vle di ke pwodui an pa bon. Ou ka tann maksimòm 3 mwa, ou wè pa gen ankenn chanjman ki fèt, ou depoze pwodui sa w ap sèvi an. Men pa 2 semèn, yon mwa epi ou bay vag, apre sa w ap di cheve ou pa grandi. Dèfwa ou ka menm deside fini tout bokal lan oubyen tout boutèy lan pou w wè èske ou p ap jwenn yon rezilta. E gen de lè, se lè ou konn nan mwatye bokal lan oubyen nan mwatye sa w ap sèvi an, ou kòmanse notifye kèk bagay diferan nan cheve w, ou kòmanse note kèk bagay diferan nan cheve w. Men gen pwodui tou depi sou 2 semèn, yon mwa, ou santi cheve w yon lòt fason. Men tout pwodui pa menm jan. Sa se yon lòt bagay nan moun ki manke konsistans, yo chanje pwodui menm jan yo te kapab chanje souvètman, se pran sa, depoze sa, pran sa, depoze sa. Sa ki vrèman enpòtan, se fè menm bagay yo chak semèn. Menm bagay yo chak semèn. Ben duil, swen pwofon, epi tou on kwafi pwotektris, sa depan de ou. Si se konsa ou fè l, di tèt ou m ap fè sa pandan 3 mwa. Menm bagay yo, menm bagay yo, menm bagay yo. Konsa ou kapab remake yon diferans, w ap wè yon diferans. Si ke semèn sa ou te fè ben duil, aprè yon mwa, 3 mwa ou fè ben duil, aprè kèk tan ankò ou fè yon ben krèm, sa nou rele swen pwofon an. Ou pa bezwen atann ke ou pral twò note chanjman. Ok, semèn sa, m te wè medam yo pale de pa twò manipile cheve. Mwen p ap twò fè sa semèn sa. Semèn sa sèlman ou kite cheve yon ti jan an repo. Lòt semèn ou penyen 3 fwa pa jou, ou penyen, ou penyen. Ou pa fasil jwenn yon rezilta. Si ou jwenn yon youtubez ki modèl ou nan cheve natirèl, rete ansanm avèk yo. Paske gen yon bagay ki te fè moun nan modèl ou. Ou konprann? M ap pran yon senp egzanp nan Mathy ki se zanmi mwen nan menm chèn YouTube la. Mathy, li vrèman konsistan. Si ke ou jwenn li kòm yon modèl, li kòmanse ak cheve li tou piti epi ou ka wè jan cheve yo ap grandi, cheve yo ap pran volim. Ou ka di konsa, ok, m ap swiv madam Mathy. Kòmsi jan ou wè li konsistan, ou konsistan avèk yon moun ki kapab yon enfliyans pou ou. Ou rete ansanm avèk moun sa. E pa ke ou pase sou chanèl moun sa, ou wè yon bagay. Ou pase sou chanèl moun sa, ou wè yon bagay. Ou pase sou yon lòt chanèl, ou wè yon bagay. Menm ou menm, ou konn vin pèdi. Ou pa vrèman konnen kisa pou w ta fè. Mwen di sa paske mwen gen yon tip cheve, Mathy gen yon tip cheve, gen yon lòt youtubez ki gen tip cheve, gen lòt youtubez tou ki gen lòt tip cheve. E sa konn rive ke se youn nan nou ki gen menm tip avè w. Men akoz ou pa yon moun ki konsistan, menm avèk tèt ou, anyen w ap fè, ou pèdi nan mitan nou. Ou konprann? Lè ke ou konsistan, li vin devlope pasyans lakay ou pou tann cheve ou grandi, epi pou adapte ou avèk yon woutin tou ki ale avèk ou. Sa ede ou gen plis fokis tou sou objektif ou genyen. Konsistans tou ede po tèt ou rete pwòp. Paske gen anpil moun tou, yo pa twò, kòmsi konsistans, manke konsistans tou, vin fè cheve an souvan sal, po tèt lan ou toujou ap fè pil ti koze, pil ti koze, diferan ti koze, flite nan tèt ou, kenbe anba cheve ou, konsa cheve an tou pa respire. Sa se tout sa konsistans pote, pasyans, pwòpte, sa vin fè tou ou renmen cheve ou afòs ke w ap ba li tan. Sa vle di pou mwen montre ou ki kalite bagay manke konsistans ka fè ou pèdi, ki genyen bò tèt yo ki gen pèt cheve. Ou bezwen tou konsistans pou bò tèt ou grandi. Kòmsi ou plis domine pa pèt lan olye ke ou panse kòman ou kapab genyen cheve yo ankò. Non, se plis panse. Dayè ou gentan gen pèt lan deja. Ou gentan gen bò yo ki ale. Kijan ou kapab fè yo vini? Fè sa fè plis preyokipasyon epi rete fokis sou yon bagay w ap fè, si w gon pwodui, fini boutèy lan, fini bokal lan pou kapab wè kòman ou ka genyen yo ankò. Konsistans lan sanse nan lavi nou chak jou. Travay ou, lekòl ou, tout bagay w ap fè ou bezwen konsistan ladann. Sa se grenn bagay ki ede cheve nou pwofite, konsistans, konsistans ok. Mwen fè videyo an spesyalman pou sa, jan mwen di nou an, se paske mwen wè anpil moun ap plenyen cheve m yo rete menm jan, cheve m yo pa grandi, men ou menm èske ou konsistan? Èske ou konsistan? Èske ou fè swen chak wikenn? Kisa ou fè ak cheve w vrèman? Ok? Èske tèt ou toujou mare lè w ap dòmi? Èske ou konsistan menm nan sa? Menm nan mare cheve ou, idrate cheve ou? Vrèman fokis nou se ede ou nan tout ti trik sa yo pou konnen kijan pou jere cheve natirèl ou nan pakou sa. Se te yon plezi pou mwen te ansanm avèk ou, pataje ansanm avèk ou. Babay, n ap wè nan yon pwochèn videyo.